Nou konnen jodi an se fèt Mia e Star 9 lakay li, kote ke l ap fete an. Nou vin fè yon ti pale ansanm avèk li e n ap kouvri fèt lan tou. Anpil moun pale di depi kilè yo byen ansanm avèk Mia e sa ki bon nan Mia, sa ki pa bon. Men kounye a la n ap gade byen, tout fanatik Star 9 yo n ap wè se Star 9 ki ansanm avèk Mia. E la pa gen ankenn lòt moun ki pral pale, k ap di sa yo renmen, sa yo pa renmen, sa e Mia k ap pale de tèt li. Nou gen de twa ti kesyon nou pral poze Mia e Mia pral reponn. Pa gen presipitasyon, ou mèt just poze w Mia, ou pral pale. Ok, jounen jodi an se fèt ou, 8 fevriye. Jodi an fè w ki laj Mia? 27 ans. 27 ans, trè jèn. Ok, pandan 27 ans ou sou latè an la, latè ou ap viv, èske w kapab di youn nan bagay ki kòmsi bay pozitivman ki make w e negativman ki make w tou? M ale. Sa ki make m negativman? Sa ki make m negativman, li pa yon echèk ditou paske mwen aprann de li. E se sa ki fè mwen moun ke mwen ye jodi an. Jodi an si w wè ke yon pakèt moun ap felisite m, di m ke m se yon bon moun, ke m viv ak tout moun, men se kote m soti an. M pa bliye kote m soti. Sa pa fè m kòmsi panse yon lòt jan pou m pa konn moun alò. M soti nan yon fanmi ki, bon, ki, bon, yo konn rele fanmi sa yo fanmi rejte. E ke Dye fè gras. Nou fè efò nou pou kò nou, gras a Dye. E bagay negatif se ke te gon peryòd m pa t ka al lekòl, m pa t ka manje. M te konn ap veye pou m al tann lè vwazin ap fonksyone epi al lakay yo. E ke jodi a, m wè m fon fèt lakay mwen kote m ka envite tout moun, tout zanmi m. Sa yo fè m plezi. E sesi nan kad zanmi ke nou wè m genyen yo, n ap wè ke mwen gen yon stil e chak zanmi m yo gen yon stil diferan. E sesi, tout moun ap di w ke mwen adapte ansanm avèk yo, se paske m konprann milye yo a. E m admèt, m admèt ke gen moun fòk yo gen cheve trese, gen moun fòk yo chemiz, gen moun fòk yo avèk karabela yo, gen moun, mwen admèt tout sa yo nan sosyete a e sa fè m konn moun tou, m konn kòman pou m viv avèk moun e mwen renmen moun tou. Se pa san rezon ki fè m se yon enfimyè kanmenm. E anplis tou, apa de enfimyè la, mwen kreye pwòp biznis pa m ki se Miyu 9 Distribution. E anplis, menm jan pase sot di an, m te twouve ke Miyu 9 poko ban m sa ke m bezwen. Carlito! M te remake ke M te Ok, kòm Paseyis di, m remake ke Miyu 9 pa vrèman ban m antre. Alò m chèche yon travay pou tèt mwen e m se manadjè nan travay lan. M se responsab egalman sekretarya. E se yon biznis market, se yon biznis distribisyon e shipping. Donk nou pran pwodui isit, transfere aletranje pou ou, oubyen pwodui aletranje mennen isit pou ou. Donk se yon biznis ki rele Megazone, pe enpòt sa ke ou bezwen an. Anplis mwen responsab tou, e si yon moun bezwen Paola Design, se si yon moun bezwen rad maryaj pou yo marye, ou ka kontakte m e m ap fè w jwenn li a meyè pri, m panse. Se moun sa ke mwen ye. M kapab di w, wè, kèlkeswa moun k ap fè yon entèvyou ansanm avèk ou, Mia, ou se yon moun ki trè abòdab. Sa vle di ou sitèlman gen pawòl pou di e w pale. Ou konprann? Sa vle di, mwen menm nòmalman la, sa w di yo la, m ta sipoze poze w nenpòt 7 a 8 kesyon ankò. Men w gentan reponn pou tout. Ok. Nou pral kontinye. E talè w pale de Miyou, Miyou 9 Miyou 9. Kisa Miyou 9 Distribution ye? Miyou 9 Distribution, se ke mwen vann Kotex, diaper, parfum, chokola, pe enpòt sa ke ou mande an, si pa genyen l sou plas, nou ka voye achte l pou ou tou, pa rapò a Megazone ke mwen ladan. Epi mwen livre li. E pou kisa? Epi mwen livre li. Ok, ou livre li. Livre li. Oubyen ou vin pran l nan lokal mwen ki a Wout Frè a. Wout Frè a, ou mèt tou bay adrès la paske gen anpil moun k ap gade la e mwen kapab di w biznis la pral ouvè nèt paske ou pral fè anpil kòb. Mèsi. Se Wout Frè a nan antre Djoumbala. M pa twò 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 chonje adrès la. Paske se pa yon bagay ke m twò ap etidye paske m plis sou teren an pou m travay e fè moun konn biznis lan vin ladan. But m pa kenbe adrès la. Ok, Mia, pa rapò ansanm avèk jan ou viv, paske talè ou sot ap fè yon ti pale e w ap di fanmi kijan w leve e nan kòmansman w, kòmsa jan bagay yo te kòmanse a yo pa t vrèman bon pou ou, ki konsèy ou ka bay kòmsa moun ki nan ki twouve yo nan sitiyasyon ke w te ye an, paske avan ou te gen difikilte pou w t al lekòl tou sa, men jounen jodi a ou kapab di bagay yo pa twò gwo men gen anpil bagay ou ka fè pou tèt ou. Ki konsèy ou ka bay yon moun ki nan difikilte ke w te ye lontan? Konsèy m ka bay, Kwè nan Bondye. M poko janm doute de pwomès Bondye. M poko janm pa kwè ke m ap rive. M poko janm gen dout sa paske m toujou fè Bondye konfyans. M kwè, menm lè m poko wè bagay la, men m toujou kwè m ap reyisi ladan l. E lè yon bagay rive m an mal, m jis sèvi avè yo kòm leson. M di tèt mwen ke se toutafè nòmal paske tout bagay pa ka woz. Fòk m pran kou nan lavi an. E m siye dlo nan zye m. Si gen moun kote m ou pap menm wè sa menm paske m on ti jan fòt. Epi m ale de lavan. Alò konsèy mwen pou yon jèn fi se konn sa w vle. Imedyatman ke w konn sa w vle, ou gen yon objektif, m panse ke. Menm lè bagay yo di jodi a, demen ap miyò. Jodi a ka mal, men demen l ap miyò. M panse ke mesaj sa vrèman enpòtan pou anpil moun tande. Ann di menm si ke moun nan pa t nan difikilte vrèman sa w te ye lontan an, men yon moun, nenpòt moun k ap tande sa, menm si sitiyasyon an anfòm, l ap itil ou kanmenm. Men o nivo de vi santimantal, kòman nou ye? Miyò anfòm. Miyò anfòm ak bagay nèf kanpe rèd rèd. Good, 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 good. Bon, ok, Miyò, si w gon mesaj, yon dènye mesaj, paske jodi an se fèt ou, si w ap fè tèt ou yon swè, kisa l t ap ye? Kisa w ap swete tèt ou? Bon, swè m pou tèt mwen. Bon, kòm swè se yon demann ke l ye, men M plis fè demand la Bondye ke li banm fòs ak kouraj pou m lite e rete moun ke mwen ye a vrèman e pou l banm sekirite paske nan peyi nap viv la ooh chak jou son pwoblèm diferan e chak jou pwoblèm yo vin plis ke yo diminye. Sèlman m ka mande Bondye pwoteksyon pou l kouvri m. Ebyen Miyou se vrèman vrèman se te vrèman vrèman yon plezi pou Star 9 te nan fèt ou, te lakay ou e pou n te fè yon ti bat bouch ansanm avèk ou pou nou te pale ann di de tout et de rien. M panse ke ane pwochèn lè w ap fete, penpòt kote w ka ye an, Star 9 ap la pou nou fè menm travay nou fè ane sa. Merci beaucoup. An pasan, E m vrèman kontan tou jodi a paske m panse ke depi lè m timoun m kwè m te ka gen 13, 12 an dènye fèt pou m fè. Se premye fwa aprè 12 an m ou 13 an ke m resi fete. Donk paske a chak fwa m pa t janm gen okazyon pou m fete. Ya. Ebyen Bondye konn tout bagay. Ya. Sa m di w. E Bondye ap toujou fè tout bagay ki pou fè kè w kontan. Ya. Dakò? Se te yon plezi. Mwen menm tou, se te yon plezi e mèsi tou paske w te avèk mwen. Dakò, bye bye. Dakò, bye. Ok.